Bonswa, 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 bonswa. Kòman nou ye? Kòman aktivite nou ye? M oblije mande nou kòman nou ye paske m deja konnen paske nan moman ke nou ap viv la, e tout moun sou presyon. Men yon sèl bagay m ap di nou ke nou dwe gen konfyans nou nan Bondye paske Bondye fidèl, gras Bondye sifi pou nou. Li p ap janm abandone nou e se li menm ki fè nou pwomès la. Nou dwe fè l konfyans malgre maladi, kowona viris, lòt maladi ankò. Men nou dwe plase konfyans nou nan Bondye. Paske Bondye fidèl, il est le grand médecin, le médecin par excellence. L ap pran swen nou, l ap pran geri nou. Paske si nou mete konfyans nou nan li menm. E mwen kontan avèk nou apremidi a, paske plizyè jou pase depi mwen pa lanse yon videyo oubyen yon odyo sou chanèl la. Men pandan ke nou nan peryòd sa, mwen vini pou m kapab e pote yon konpozisyon pou nou, ou dimwens yon resèt ki bon pou kapab bouste, ou dimwens moute, ou dimwens, kòman m ta di sa la, ranfòse sistèm iminitè nou. Sistèm iminitè nou. E se pa revelasyon ke m fè mwen menm. Menm jan m wè tout moun ap di yo fè revelasyon, Bondye di yo sesi, di yo sela, m pa di se pa vre Bondye pa di yo. Men mwen menm, m pa fè revelasyon. Men mwen pote e resèt sa pou nou. E se pa yon bagay ke mwen imajine tou. Fòk mwen klè avèk nou. Se yè pandan ke mwen sou e m t ap swiv yon stasyon radyo e ki detan Pòtoprens, kote te gen yon herboriste ke stasyon radyo sa te envite pou vin pale de plant yo, de fwi, epi li bay resèt sa ke m pral ban nou la. Se yon resèt, se yon pwisan antibyotik li ye. Men ki kapab ede nou, li bon pou asm, moun ki fè opresyon, li bon pou moun ki gen pwoblèm nan poumon, li bon tou pou moun ki gen tous, k ap touse, li bon pou moun ki gen bwonch, moun ki gen sinis, li bon pou li tou. Se yon resèt ki fèt avèk ten, ten ke nou konn fè manje a. E se yon enfizyon ke li ye, lè n di enfizyon, sètadi ou pa pral mete ten an bouyi nan dlo a, men w ap bouyi dlo a, ou pral vide sou li. E nou konseye nou pou nou kapab itilize aliminyòm, chodyè a, e chodyè, e nou ta kapab di chodyè stainless de preferans. Konprann mwen? Itilize stainless de preferans si nou gen chodyè stainless oubyen yon bonm ki an stainless ke nou kapab bouyi dlo a. N ap bouyi dlo a, n ap pran anviwon yon tas, yon tas, men nou pral bezwen 3 tas dlo, paske nou pral bwè te sa 3 fwa pa jou. Nou pral pran yon kiyè edmi, e pa gwo gwo kiyè yo non, ti kiyè yo. Ti kiyè, pa egzanp, kon si n te gen ti kiyè plastik blanch yo, bon, menm si l fèt an tòl tou, yon ti kiyè, men se pa gwo kiyè n konn manje yo, se ti kiyè yo, n ap pran yon ti kiyè edmi ten, fèy ten. Nou ap mete l nan yon veso kote nou pral fèmen l byen fèmen. Fransè a te kapab di hermétiquement fermé. Sa di pou ke anyen pa soti ladan l. Pou ki rezon nou di pou l byen fèmen? Se paske ten an gen yon lwil ladan ki rele timòl, li volatil, sètadi li kapab vole. Tank chalè ap monte, e lwil sa ki pral fè efè a, l ap soti nan resèt la, li p ap vin vo anyen ankò. Nou di w ap jwenn yon bokal, pa mete l nan plastik, mete l nan bokal glas yo. Oke, ou mete l nan bokal glas yo. Epi ou mete yon ti kiyè edmi ten, ou mete 3 tas dlo nan ladan l, epi ou fèmen l. Ou fèmen l pandan 10 minit. Pandan 10 minit. Aprè 10 minit sa, ou kapab ouvri, kite l frèt, fè yon ti ouvri li pou l kapab frèt. Lè l fin frèt, nan mezi ke ou ka bwè li, pa bwè l cho, w ap bwè yon tas 3 fwa pa jou. Yon tas 3 fwa pa jou, sètadi aprè chak lè w fin manje. Pa bwè l ajen. Paske, lè w bwè l ajen, li gen tandans pou l vin rann ou fèb, malgre aprè ke l pral vin monte sistèm nan, men pandan ke w bwè l san manje a, li pral gen tandans pou l afebli w. Oke? Nou di ke w ap pran e avan tou, lè w fin dekouvri li, ou fè l fè yon ti frèt, w ap koule l. Paske ten sa a li danjre pou entesten w, apendis ou. Si ti grenn ten an al tonbe nan apendis ou, ou pral fè sa yo rele apendisit, ki pral pèmèt ou kapab rive menm al fè operasyon. Paske m sonje m te gen yon zanmi m ki te deja manje yon ti grenn ten nan yon diri, sa te mennen l yon moman vant fè mal, vant fè mal, sa jiskaske se kay doktè yo te kouri avè l, yo te fè l operasyon nan apendis li, epi l te fè sa yo rele apendisit. W ap koule li pou avèk yon paswa byen fen pou yon ti grenn ten an pa pase, epi ou kapab fè l dous avèk yon ti siwo myèl. A defo de siwo myèl, ou kapab pran yon ti sik an krèm, yon sik mawon lakay ou. Pa pran sik an blan, paske sik blan ap monte to kolestewòl, bad kolestewòl nou. Se pa bon kolestewòl la, l ap monte bad kolestewòl la, ki pral pèmèt li pral kreye yon maladi nan nou menm. Nou di nou silvouplè, e pran te sa, se yon pwisan antibiyotik ke l ye, li ap monte sistèm iminitè nou, ok, li bon pou plizyè maladi ke m sot site la. Mèsi paske nou t ap tande e nou pral gade videyo sa e n ap pran tan nou pou n fin gade li jiska lafen. Pa bliye, dayè m pa fè l long, Pa bliye pou nou abone avèk chanèl la, pou nou pataje videyo a bay lòt moun, pou yo kapab jwenn videyo sa, pou yo kapab tande sa, sa ap ede yo tou. Pa egoyis, pataje, pataje. Konprann mwen? Like li, videyo a, e kòmante anba videyo a tou. Si nou gen kesyon, nou mèt voye poze yo anba videyo a, e n ap fè tout sa k depann de nou pou nou kapab reponn nou. Mwen renmen nou anpil, kòm jamè, e m ap toujou pwomèt nou, m ap priye pou nou. Lè m di m ap priye pou nou an, m priye vre wi. Paske lè m ap priye, m priye pou zanmi m sou YouTube yo, moun ki abone avèk chanèl la. M pa site chak non moun, men depi m di moun ki abone avèk chanèl mwen an, Letènèl deja konnen kilès moun ke yo ye. Mèsi, m swete ke nou fè pridans avèk moman ke n ap viv la la. E fè Bondye konfyans, paske moun ki fè Bondye konfyans, Bondye ap pwoteje l. E menm si se ta volonte Bondye pou ta malad tou, Bondye gen pouvwa, se yon eksperyans li swa l ap fè ansanm avèk ou, li gen pouvwa, li gen otorite pou l geri w. Oke? E mete konfyans nou nan Bondye. Pa pè! Pa pè, paske Bondye nou an, li odesi de tout bagay. Mèsi paske nou ap pataje, n ap like, n ap abone e n ap kòmante e avèk videyo sa. Gras Bondye kouvri nou, pase bòn fen aprèmidi a yon pwochèn videyo oubyen a yon pwochen odyo. Mèsi.